Hello hello guys, kijan nou ye? Jodi a m pase pote yon sipèb videyo pou nou guys, jan kòm nou ye deja. So jodi a m fin montre kijan pou fè yon bèl ti montaj videyo e sou CapCut, sou CapCut guys, ou pral fè yon bèl ti montaj avèm. Ou pral aprann avèm de sa ou pat konnen. Konsa. Hey guys, jan w konnen l toujou ye, m toujou gon poz pou m remèsye avèk chak moun, chak moun ki gade videyo a, ki pataje, ki like, ki kòmante. M toujou kite yon remèsiman espesyal pou ou. E ak ou menm tou ki pral pase sou videyo sa pou la premyè jou, guys, pa pase pou pa kite yon abòne epi kite yon kòmantè guys ki ap fè n plezi anpil. Chak lè w kite yon kòmantè ou ankouraje nou pou n vini ak yon lòt videyo pou n fè travay la pi byen guys. M di remèsye w guys dèske ou pral gade videyo sa, ou pral abòne, ou pral pataje, ou pral kòmante guys. Felisitasyon, mèsi guys. Nou pral antre nan lòt videyo a pou ka wè tout sa k pral pase. Nan videyo a, nou pral montre sou CapCut. Mèt pran ti tan guys, lòt bagay ok. Lè w rive sou CapCut, ou klike sou nouvo pwojè. Ok, lè w rive sou nouvo pwojè guys, mwen va chache yon videyo pou m ka montre w kijan pou fè travay li guys. Videyo ki long guys. Ok, so m pran pwojè sa. Ok guys, m pral montre w kijan pou travay sa, se yon videyo ki vrèman long. Men, guys, m pral montre w kijan pou fè sa. Ok, m ap eseye fè l mache. Guys, m ap retire son an. M ap retire son an pou l pa deranje anyen nan sa m ap fè a. Ok, pwojè sa travay deja wi guys, men m pral montre w kijan pou bagay, ok. M montre w kijan pou fè l byen rapid guys. Ban 15 minit ou ta sipoze fini, ok guys. Mwen la, ok, m ap klik, m ap koupe l. M klike la, m koupe l. M ap retire liv la. M siprime l, m pa bezwen sa. Ok. La guys. So m ka pral ekri. Ok, m pral ekri chak non, m pral ekri non moun yo sou li guys. Ok guys. Sa e non guys. Chwazi ortograf la. Ok. M pran chanje l. Mete l nan fason m bezwen an. Tout bagay chans. Ok guys, m ka met sa la kote m bezwen an la. So m ap fè yon ti ralanti l. Ok, byen fasil. Ok. Donk guys, si w ap koupe l, l ap fasilite pou koupe l la. Ok, ou koupe l. So, lè w koupe l la, w ap kapab mete yon lòt videyo nan mitan si ou ta vle mete yon lòt videyo. Ok. Ok, pou egzanp, m pral montre w kijan w ap ka fè sa. Ou klike sou li. Ou vin isit. Guys, ou ajoute yon videyo. Ou va fè yon koupe la toujou, guys. Ka espas sa yon ti jan lib. Ok, guys. Nou fè sa, guys. La, ou klike la. Epi ou koupe l. Ou pral koupe bout sa, bout pa bout, chak ou koupe l, guys, e kòmsi e prèske menm jan. Lè ou pral retravay li ankò, se ke tout pwojè yo ap retounen kole menm kote. Lè ou bay li kòmsi se te yon bagay ki pa t koupe menm, guys. Ok, m koupe tout sa yo nèt. Montre guys, bèl travay, guys. So, pa tan avèk, guys. E konsa w ka fè yon bèl montaj sou CapCut. Guys, pa neglije pataje videyo a, abòne epi kòmante. Epi nenpòt videyo k tonbe, w ap fasilite jwenn li, guys. So, m pa bezwen twòp, m siprime rès sa, guys. M pral montre w mezi sa, guys. M pral montre w mezi sa. Ok, sa isit la, guys. Ala e pou mete tèks, ok. La, e pou ba l koulè. Ok. La e pou ba l koulè, guys. Wè. Ou ka rann tanperati a fè nwa. Ou ka rann tanperati a yon ti jan klè tou, guys. Ok. Lè w rive la, tanperati a ka yon ti jan bay, epi l ka monte tou. Pwa sa pral depan de jan w bezwen l lan, guys. Konprann? Fè l pou pi klè. Ok. Kite la. So, li tou anrejistre koulè a anba videyo a, guys. La, si w ta vle fè yon kopye, pou kopye menm yon te mete a, sa, guys, w ap ka rekopye l anba l. Men m pa t bezwen sa, guys. M ap retounen nèt. M ap retounen nèt. M pral la. La, guys, se pou efè. Efè videyo. Sa pa vle monte, guys. Se pwoblèm tou piti. E kijan sa parèt, guys? Lè w fin koupe l, ou fin koupe l, guys, w ap ka mete nenpòt efè w vle devan. So, m pral mete yon efè la. M pral mete yon bagay ladan l, guys. Ok. Ok, pou fini, guys, m pral mete yon bagay la. Wè la, guys, li voye m sou galeri. So, m pral chwazi yon bagay, nenpòt bagay, sa k ta fè m plezi. Ok, m pral chwazi yon efè kote pou m fini videyo a, guys. Ok, pa egzanp, guys, m pran sa. Guys, m pran sa. Ok. Se ajoute. Ok, guys, se konsa l ap ye. E konsa, fen videyo a fini. So, si w pa wè m pa montre w, guys, w ap di, ah, gen tèl bagay ou pa t montre m, ekri nan kòmantè a, guys. M ap vini avè l pou ou. E CapCut la se yon bon aplikasyon, guys. Li p ap kite anyen. Li pa menm jan avèk KineMaster, guys. Li p ap kite okenn filigrann ki pa anlè a, guys. Epi fasil pou fè yon bèl montaj sou. sou CapCut, li pap kite okenn filigran, okenn pwoblèm. Guys, li gen tout koulè ke ou ka bezwen, tout koulè ou ka vle bay videyo a, ou panse ou ka jwenn nan lòt la, wap jwenn li nan sa guys. Li gen anpil, anpil, anpil bagay, tout sa yo guys. Tout fè yon bagay diferan nan videyo a. Ou ka itilize tout pou videyo a guys. E ou konn kijan ou pral itilize l pou itilize yo, men ou ka itilize tout. Ok, sa isi pou m ap mete yon bagay devan. Moutre w, retounen pou m ka moutre w guys. Ou wè depi ou vle mete yon bagay, w ap klike sou ti sin plis sa. Ok, si devan w ap ajoute, so w ajoute yon bagay devan. Ok, pou nou retounen. Si nan mitan w ap met bagay la guys, so ou klike la sou ti sin plis la toujou. Kote ou te koupe l la, w ap met yon bagay, ou klike sou ti sin plis la. Nenpòt la, se pa de, selon de sa ou pral mete anndan videyo a guys. Se ok, pou egzanp, mwen menm m met sa. Ok, m ajoute l. Ok, sa vin tonbe nan mitan videyo a. Ok, li nan mitan. M montre w ti espas sa m debare la, m siprime l. Ok, m siprime sa m debare la guys. Epi m mete sa nan mitan. Pa selon si gen efè w ap mete anndan l. So, si se kòm sa m pa mete efè anndan l. M pa montre w kijan pou mete efè. Men w ap ka mete efè anndan videyo a nòmalman. W ap ka mete efè anndan l nòmalman guys. Epi pou fè yon bèl ti montaj. Guys, e konsa w ap ka fè yon bèl montaj bro. E videyo sa m te montre pote pou ou. Montre w kijan w ap ka mete tèks anndan, so mete yon sèl tèks, mete yon sèl non moun. Men tou w ap ka ekri plizyè non moun e ke w ap ka mete plizyè bagay anba l guys. E mèsi dèske ou te gad videyo a jiska lafen. N ap rankontre avè m nan yon lòt videyo epi pou yon lòt bagay ankò guys. So mèsi, mèsi pou pasyans ou. Pa bliye pase nan espas kòmantè a. Kòmante, like epi pataje. Guys, mèsi anpil chak lè w kite yon kòmantè pou mwen, il fè m plezi anpil. Mèsi. Baw, a la pwochèn nan yon lòt videyo.